Kòman nou ye fanatik mwen yo, m espere ke nou anfòm. Nou pral moutre w kòman pou kapab jis arive kaptire oubyen tou lòske w ap fè yon videyo, ki vle di montaj yon videyo atravè konpitè w, kòman pou kapab arive kaptire ekran an. Menm jan w ap gade a la, jis ou wè ke mwen sou konpitè m, w ap wè tout sa ke m ap fè la. Ebyen, ou ta renmen konn kòman? Ebyen, gade videyo sa jiska lafen. M pral ba w sekrè a, m pral moutre w yon lojisyèl ke ou kapab arive kapte ekran w lan pou kapab arive moutre moun sa ke w ap moutre a. Brèf, m ap kite link platfòm sa nan deskripsyon videyo a. E platfòm nan rele vimeo.com, ok? Lòske ou klike nan link m ap kite nan deskripsyon videyo a, w ap kapab arive konekte atravè kont Facebook ou, ou dimwens kont Google ou. Brèf, etan done ke sa se pou moun ki deja genyen kont nan Vimeo. Men, ou menm ki pako gen kont nan Vimeo, w ap klike nan ti bouton sa la, wè. Kote make Créer uma no Vimeo, w ap klike ladan. Imedyatman ou fin klike ladan, la li ba w aksè pou kapab kontinye avèk kont Google w ap navige sou li a. M ap di kontinye kont Google. Ok? La, yo di w chwazi email, ou dimwens itilize yon lòt email. Mwen, m ap chwazi menm email m ap navige a. Apre sa, m ap fè kontinye. Ok? La, l ap vire la. Brèf. M panse ke yo gentan ban m aksè la. Ok, gen vèsyon peyan. Depi ke yo di w peye, w ap fè retou. Ok, w ap fè retou. Fè kontinye ankò. Ok. Brèf. Lè w rive la, kisa w fè? Ou pral ale nan página inicial. Ok. Lè w rive nan paj inisyal la la, ou pral kapab arive konfigire. Nan platfòm sa, ou kapab menm fè live sou YouTube, fè yon pakèt bagay, fè rankont, ok, grave videyo a menm jan m ap fè l la la, ou kapab vann fòmasyon sou li tou an menm tan. Gon pakèt bagay ou kapab fè atravè platfòm sa. Kounye a la, m pral montre w kòman, lòske ou fin enskri, kijan pou kapab arive konfigire. W ap klike la nan logo la, ou pral ale nan configurações. Ok, w ap wè kont ou an la, nòmalman w ap wè email ou a, ok. La, ou kapab jis arive wè tout fonksyonalite ki gen la yo. Brèf, lè w rive la, w al nan gerenciar, ok, ekip, si toutfwa ke w ta renmen mete kèlke moun, ok, anndan kont ou an, men fonksyonalite sa yo peyan, yo peyan, ok. E ann antre dirèkteman kote ke mwen vle montre w ki nòmal la, ok. La, ou kapab arive tou mete l nan mòd escuro, ki vle di mete l an nwa, ou wè li la, li an nwa. Ok, sa pa tèlman nesesè. Kounye a la, lòske ou bezwen grave videyo, ou bezwen montre moun tela computador la, ou bezwen klike kote make novo a. Apre la, ou ale kote make grava video. Lè w rive nan grava video, ok, la, l ap di w pou kapab arive konekte se mikwo ke w ap fonksyone a. Egzanp, mwen menm, mwen gen mikwo ki konekte a konpitè m. Si toutfwa ke mwen te kapab arive sijere w kèk mikwo, ban mwen pran yon mikwo ke mwen genyen, ok. Ti mikwo sa, li kapab itil ou, ou ka achte yon ti mikwo selon kantite kòb ke ou menm ou gen, wè, men ni, m panse ke nou wè l. Sa yon ti mikwo, ou kapab arive achte l. Gen lòt ti mikwo ankò ki a fil, ou kapab achte l. Mikwo sa, w ap wè ni konekte l la, ok. Apre sa, li gen yon ti kab, wè, men ni sa, w ap wè ni konekte l sou fòn ou, ou dimwens, ou achte yon kab, ou konekte l. Apre sa, ou konekte rès pati kab USB a sou konpitè w la. Ok. La, ou pèmèt li, ok. Lè w rive la, ou kapab arive aktive mikwo la la, ni kamera, tout sa yo. Klike kote ki make, kòman sa, se gravar, apre sa la, wè li. Para compartilhar. Bref. La, mwen fini la, wè, wè, di pronto para gravar. Bref, la, Si w ta renmen wè videyo w la, ban m montre w. Ok, kòman sa? Ou klike nan kòman sa la. Li kòmanse ap grave. Ok, ou wè men ni. Videyo m nan la, m ap grave l la. Ou wè l la, 4 segond, 5 segond, ou wè li? Men ni, ou wè li? M ta vle poze li, ou wè, l di pa la. Oubyen tou, mwen klike la. Ok. La mwen kanpe l. Imedyatman m kanpe l la, men ni, men videyo a ke m sot fè a la. Y ap, ok, l ap save. Imedyatman li fin save, li pral ban mwen yon fason pou m kapab arive tande sa mwen sot di a. Wè men ni. Wè, si m te kapab arive play li. Wè li, men ni. Rezon ki fè ke ou p ap ka tande l, se paske m ap anrejistre sou yon lòt pwogram, ok? Kounye a, imedyatman videyo sa ou fin fè l atravè pwogram sa, depi ke ou bezwen l ale nan stokaj computer w la, w ap vini klike la, nan ti 3 ti pwen sa yo la, ou klike ladan, w al nan Baisha, lè w rive nan Baisha, w ap vini jis telechaje l la, wè li, men ni. Wè, li telechaje. Li rele Nova Gravação. Kounye a, imedyatman m ale nan stokaj computer m nan la, m klike sou li, nan explorateur de fichiers. M ale nan pati download, men ni. Wè li la, men ni. Men ni se la. Ok, men ni. Men nan pati sa, nan la, ou gen pou kapab al itilize yon lòt platfòm pou kapab edite videyo sa. Ok, se trè senp. Pou edite videyo a, nan pwochèn lòt videyo, mwen pral montre w kòman pou kapab arive edite videyo a lòske ou fin monte videyo a, ou bezwen edite l nòmalman. Ou menm ki ta renmen gen yon chanèl YouTube pou fè kòb kòrèkteman, ou kapab jis arive klike nan deskripsyon videyo a, nou gen yon fòmasyon tipikman kote ke nou montre w kòman pou kapab arive fè kòb avèk YouTube ke ou pa menm bezwen monetize chanèl ou a. A la pwochèn pou yon lòt kontni.